Kòmsi l ayisyen avèk nou m ap pale. An se konsa nou livre Ayiti. Men moun baz Gran Grif ap fè moun Latibonit al lage kò yo nan rivyè chape poul yo. Ayisyen kite sanwont. Nou pa ka pè lanmò. Si zansèt nou yo te pè mouri, nou pa t ap gen ti bout tèt sa a ki rele nou chèmèt chèmètrès. Kote Ayisyen gason vanyan yo? An nou kòmsi nou fè de ti grenn gang kado Ayiti? Nou pa gen dife? Nou pa gen gazolin, nou pa gen kòktèl moloktòv, nou pa gen wòch, nou pa gen pik. Te kwè nou konn bay kout poud. Vire tounen n ap poudre frè n ak sè nou. Kot kout poud sa yo? Sa n fè avè yo? Kot ougan k konn travay pou nou? Moun AM te wè w yo. Nou kite yo pran biznis yo, pran pitit nou, pran tout afè yo. Ayisyen, moman rive pou nou montre pouvwa vodou nou an. E pa sou frè n ak sè n sèlman non pou pouvwa gen vodou. Pou vodou a gen pouvwa. Se pou vodou a gen pouvwa sou sa k ap fèt la a kounye a. Enben, san kochon te ban n libète.